Shalom Haiti, sak pase? Se ofisye Atazan, tande. Nou wè sa ki rive Tafa, m apèn fè yon videyo sou sa, sa gen apeprè 3 jou, al gad sou paj lan w ap wè l. On ti dam ki gen 5 jenn gason ki kouche l. Epi byen si, vagabon, vagabòn pran videyo sa, mete sou gwoup Facebook, kote n ap fè zen, epi ap mande moun voye WhatsApp nou pou nou ka voye videyo a pou ou. Epi pou w wè Ayisyen anba kòmantè yo. Tande, non sèlman moun ki poste videyo yo, moun sa yo, yo malad mantal, men Ayisyen ki anba kòmantè yo tou, k ap di, voye videyo an pou mwen, jere m, jere m, m bezwen kraze w laponyèt la, nou menm tou, nou malad mantal. Paske bagay sa yo, yo pa nòmal. E paske nou genyen yon ras blan mannan ki mòde nou, yon ras sèpan ki mòde nou, kounye an la, nou pran viris sa, nou pran vènòm sa ke yo mete nan nou an, epi nou nòmalize l. Nou nòmalize bagay sa pou ap pran videyo moun ki fè bagay, ki te nan relasyon epi sikile li. Nou nòmalize gade pònografi. Si w ap gade pònografi, ou malad mantal. Ou pèdi tèt ou. Sitou pou gason ki ap gade lòt gason k ap kouche avèk fi. Kisa ki nan espri w ki genyen dezi pou w gade zouti on lòt jenn gason ki ap fè bagay avèk on fi? Ou pèdi tèt ou. Nou se on pèp ki bezwen tounen yon lòt pèp. Paske nou menm Ayisyen, nou pèdi idantite nou. Nou pa konnen ke nou se pèp Izrayèl lan. Nou pa konnen ke nou se pèp chwazi Bondye an. Nou pa konnen ke nou pa ka viv jan ke nou ap viv lan. Nan Sòm 147, vèsè 19 avèk vèsè 20, Labib fè nou konnen ke se nou menm sèlman ke Bondye te chwazi e li te bay lwa avèk kòmandman li yo. Nou konn poukisa tout mond lan boulvèse? Rezon ki fè ke tout mond lan boulvèse, se paske nou menm Ayisyen ki sipoze ap gouvène mond lan, ki sipoze ap mete lòd nan dezòd nan mond lan, nou deside viv menm jan avèk lòt nasyon yo. Nasyon ke Bondye pa t chwazi yo. Nasyon ke nou menm nou sipoze ap gouvène sou yo, ap ba yo lòd, ap di yo kisa yo ka fè, kisa yo pa ka fè. Nou deside viv menm jan avèk yo. E akoz de sa, nou vin tounen esklav yo, jan sa te pwofetize nan Detewonòm chapit 28. Li lè li tan pou nou menm Ayisyen, pou nou sispann nòmalize koutim payen, sispann nòmalize koutim dyab la ki se blan mannan an, koutim bèt la, koutim dragon an ke la Revelasyon pale de li. Moun sa yo, sa se koutim yo, sa te koutim grèk yo, se te koutim women yo, pònografi, masisi, madivin, ou konprann, twasanm, bagay sa yo pa koutim nou. E li lè li tan pou nou rejte yo. E fò w kòmanse gade Ayisyen ki ap patisipe nan bagay sa a, sitou nan HMI lan. Nan HMI lan, paske sa k ap pase nan HMI lan, se ke nou ap entènalize koutim ameriken, n ap kopye sou koutim ameriken, men sa nou pa konnen, se ke koutim ameriken, se blan mannan fo jwif yo ki kontwole sa. Se yo menm ki kreye sa. Sa n ap gade nan bagay Love and Hip Hop, n ap gade nan Hollywood, ou konprann, n ap gade nan rapè yo, se kwè se blan mannan fo jwif yo ki gen kontwòl bagay sa yo. Se yo menm ki gen kontwòl endistri sa a. Alò, se yo menm ki dikte kisa naratif lan ap ye. Se yo menm ki dikte kisa koutim nwa ap parèt. Se sa k fè pa gen okenn nasyon ki respekte nou, paske yo pentire nou tankou yon bann chawony, tankou yon bann masisi, yon bann madivin, yon bann krèy, yon bann moun ki san moralite. Se konsa blan mannan fo jwif yo, yo pentire nou devan tout mond lan. Tandiske nou menm, nou se pèp ki gen plis moralite sou latè. Poukisa? Paske nou se pèp chwazi Bondye an. Se poutèt sa lòt nasyon yo pa vle wè n. Paske nou menm Ayisyen nou pa konn kiyès nou ye, men yo menm yo konn kiyès nou ye. Blan yo konn kiyès yo te mete nan esklavaj. Afriken yo konn kiyès yo te vann nan esklavaj. Ok? Li lè li tan pou nou reveye nou, paske nou nan lè dènye tan, bagay ap, ou konprann, nòmalize fè krèy, nòmalize gade pònografi, bagay sa yo, nou bezwen rejte bagay sa yo de nou, paske nou se yon bann moun ki malad mantal. Ok? Se poutèt sa Labib enpòtan. M p ap pale de sa n ap aprann anndan legliz, paske pastè yo pa la pou ansenye nou Labib tout bon vre. Ok, Labib enpòtan paske Labib se konstitisyon nou, li ban nou on kòd moral pou nou viv selon de li, e si nou viv selon kòd moral sa a, se nou menm k ap gouvène latè, n ap gouvène sou blan yo, n ap gouvène sou arab yo, k ap peze souse nou jounen jodi a. Men kijan pou w pral fè goumen ansanm avèk nasyon sa yo, pandan ke w pa menm gen respè pou sè w? Ou pa menm gen respè pou sè w, pou frè w. Se zen ke n ap fè. Se bouyi zen, se joure youn ak lòt, se, ou konprann, fè pònografi sikile. Pandan ke n ap detwi pwòp tèt nou, pandan se tan nou genyen nasyon, nou nan yon gè avèk bann nasyon sa yo. Li lè li tan pou nou reveye. ISUPK se sèl remedi, se sèl remedy, se sèl, jan nou di sa an kreyòl, se sèl medikaman pou Ayisyen. Ok, se sèl ISUPK k ap ban nou medikaman sa, paske tout lòt bagay, pa gen anyen ankò ki kapab geri nou. Ok, avèk sa m ap kite nou. Shalom Ayiti, shalom Izrayèl.